Anben, se yon, tankou Jezi, yo pote zam, yo pote manchèt, yo pote katchapika. Pa gen anyen kòm zam yo pa pote, yo batay avè l, yo pete zye l, yo ba l 12 bal, yo asasinen ewo a. Men mwen fyè paske li pa demisyone. Di non, m p ap fè pèp ayisyen sa, m p ap trayi l. Nou menm andedan fanmiy la, n ap mande, bon, m remèsye dyaspora a paske nou wè deja kòman nou leve kanpe. Men n ap mande nou yon bagay. Ede n pwoteje Martine Moïse. Rele anmwe, nou konte sou nou pou ke yo pa asasinen Martine Moïse pou nou ka jwenn laverite sou tout bagay. N ap mande dyaspora ankò leve kanpe. Nou menm, nou mande pou ke prezidan, yo, nou poko ap fè fineray la, pou ke tout tan nou poko jwenn vrè koupab. Nou, yo kenbe de moun ki tiye, de egzekitan, men otè entelektyèl yo, jounen jodi a, y ap fè anpil divèsyon. Y ap akize tout moun, y ap pale tout bagay, manti se pou bwouye pis la. Tout moun te tande deklarasyon tout moun. Tout moun konnen tout sa tout moun di. Ebyen dyaspora nou konte sou nou. Sèl sa nou bezwen kòm kado, ede n leve kanpe pou ke nou jwenn verite sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. Li pa t vini pou l te vin anrichi fanmi. Li pa t vini pou l te vin anrichi zanmi. Li te vin ouvri zye pèp ayisyen sou vrè lènmi li. Men, malerezman, se lè pa bon pa la pou w konnen si pa bon te bon. Mwen konnen yo asasinen Jovenel. Nou ap soufri jous nan zantray nou. M pa t janm panse nou te mechan konsa. M pa panse nou t ap rive nan nivo sa. M pa t konnen nou ta pral asasinen yon prezidan. M pa t konnen si nou t ap rive la. Men nou fè l. Mèsi, Ayisyen. Men m ap mande dyaspora avè nou m ap pale, m konnen nou renmen Jovenel Moïse anpil. Mèsi. Tanpri, ede n leve kanpe pou ke nou ka jwenn laverite. Y ap bwouye tout bagay. Nou p ap antere l toutan nou pa jwenn laverite. Men nou p ap ka fè sa. Ede fanmi lan ban nou sa kòm kado. Ede nou jwenn laverite. Ede nou. Anpil ipokrit isi ap fè kòmsi y ap voye mesaj, y ap voye kondoleyans. Gen anpil nan yo tou ki pwofite, k ap tiye Jovenel Moïse yon lòt fwa ankò. Tanpri dyaspora. Mwen menm m pale, m se moun Mol Sen Nikola. Mwen pale sou non fanmi Mol Sen Nikola. Ak tout lòt fanmi ki nan tout depatman, paske se yon fanmi ki epapiye nan tout peyi a. Nou fyè, paske gon ti nèg nwè ki leve kanpe, ki gade moun nan je, moun pèsòn pa t vle gade nan je pou di pèp ayisyen an, men lènmi yo, suiv rega mwen. Men nou te reziste, nou pa t konprann li. Epi, kounye a, li aksepte, li pa siyen. Li pa siyen. Yo krible tèt li a bal, paske l pa vle siyen. Yo kase men l. Yo kase tou de men l. Yo batay avè l. Li batay, li pa siyen. Mwen fyè. Dyaspora, m konte sou nou. Ede nou jwenn jistis. Ede n pwoteje Martine, timoun yo. Martine pran bal tou, men l pa mouri. Ede n pwoteje pou yo pa fini avè l. Konnen tout kote pyeje. Tout kote pyeje. M konte sou nou. Mèsi Jimmy, mèsi Busta, mèsi Fèv, mèsi tout moun ki vle pote kole pou ke nou ka jwenn jistis. Se jistis nou bezwen. Nou konte sou dyaspora pou yo mete men avè nou. Gen Salomon, genyen yon lòt moun ki pro, k ap batay anpil, ki gon mo pou dyaspora yo, pou remèsye yo, pou di yo ke nou konte sou yo tou, pou ke yo ka ede nou jwenn verite a, se li nou bezwen, verite a. Otè entelektyèl yo, yo la nan vil la, paske misyon an, se te pou yo te fin tiye Jovenel epi mache tiye tout fanmi, se sa yo te vle fè. Men kòm Jovenel pa t siyen, se sa ki sove nou. Jovenel, li dakò mouri pou sove anpil moun. Jovenel ba nou laverite a. Li di. di nou gade, gade kote l ap gade a. Se nou ki pou ranmase l pou nou libere Ayiti. Mwen salye nou tout, mwen konte sou nou. Adeline, m pa konnen, ou pa ka di anpil, men dyaspora, Jimmy, nou remèsye w anpil. Ou ba nou posiblite pou nou di de mo. Nan non fanmi an, mwen salye moun Afè Bon TV. Mwen salye Jimmy ki ap fè yon gwo travay nan mitan popilasyon ayisyèn nan, ensi ke Salomon. E mwen salye tout dyaspora yo ki te toujou la, k ap sipòte nou menm anba isit la. E nou rive nan yon moman krisyal kote fanmi prezidan Jovenel avèk de ren dlo nan je e kòd mare vant nou paske nou pèdi, nou pran kou. Men nou konnen byenfè pa janm pèdi. Jodi an, moun Afè Bon TV, lemond ap tande nou. Nou pa mande 10, nou pa mande 20, nou pa mande 50, nou mande jistis. Nou mande fòk limyè fèt sou lanmò prezidan Jovenel. Nou mande entènasyonal la, nou mande dyaspora yo pou yo kontribiye, pote lamen fòt pou wè kòman yo kapab rive mete kòd nan kou otè entèlektyèl yo, moun ki te voye chèche mèsenè yo, moun ki te envesti gwo lajan yo, moun ki pèmèt jodi an la, yo bay anyo a 12 bal nan tèt, yo pete zye l, yo kase ponyèt li, yo kase kou l, yo ba l yon lanmò kriminèl ke l pa t merite. Jodi a se zantray nou k ap koupe entènasyonal. Men peyi Dayiti, nou konnen se sa pou l ta remèt nou. Paske moun ki merite glwa, se dlo nan je l rekonpanse, paske se konsa peyi a ye. Depi nan tan lontan, depi nan Ginen, se konsa l te toujou ye. Desalin te goumen pou l te kapab libere pèp la. Apre sa, pèp la te fè konplo, yo te manje Desalin. Ebyen, Jovenel Moïse, ti Moïse la ki te vini pou l te delivre pèp ayisyen. Men pèp ayisyen sa yo, yo fè konplo avèk mèsenè, yo fè konplo avèk boujwa cheve siwo, yo manje prezidan Jovenel. Jodi an yo mete fanmi, zanmi, patizan, alye, peyi Dayiti ajenou. Tout plan yo, tout rèv yo, tout sanse tonbe, paske nou pa konnen si n ap jwenn yon lòt Jovenel ankò. Alò, dyaspora, nou salye nou, nou koube byen ba devan nou pou gwo travay sa n ap fè a. Fanmi Jovenel mande nou, an nou kontribiye, ede nou, paske si dyaspora a pa kanpe, si dyaspora a pa leve kanpe, nou p ap jwenn jistis. Paske sa k ap fèt anndan peyi a, se pi gwo k ap vale pi piti. Men nou konnen si dyaspora a kanpe, si entènasyonal la kanpe, Ayisyen konsekan yo ki te kwè nan travay prezidan Jovenel, ki te renmen travay l ap fè a, ki te vle pèp ayisyen soti nan mizè li a la, nou mande nou, ede nou, ede nou, nou konte sou nou. M p ap di plis, paske m santi m pa ka pale ankò. Mèsi moun Afè Bon TV. Mèsi Jimmy. Mèsi Salomon. Mèsi dyaspora. Nou konte sou nou. Fanmi prezidan Jovenel konte sou nou e ap tann nou. Mèsi bokou. M ap fini pou m di, m ap fini pou m di Jimmy, e mwen ta swete m repale ankò, ou konnen prezidan Jovenel li nan mòg, e poko gen anyen ki di sou koze fineray, paske fò premyè dam nan reprann li, m ta renmen nou kwè nan Jovenel, nou konnen sa l te vle fè a, pou nou ba l yon antèman ki, e dyaspora patisipe pou nou ba l yon fineray ki sanble ak moun ke l te ye a, sa l t ap pwone a, zafè pou fanm yo patisipe, pou jèn yo, pou dyaspora, se te rèv li pou dyaspora vin envesti. An nou mete men pou nou ba l yon fineray pa rapò a sa l te vle. Yo tiye ewo a, yo asasinen ewo a, yo krible ewo a bal. Men yo pa ka krible a bal, jamè. Sa l ta, e sa l t ap di yo, y ap wè yo chak jou nan televizyon. E sa l t ap fè yo, y ap wè yo. Lè sa a, pèp ayisyen an wè wòch yo te jete a, se li kounye a ki sèvi wòch kwen. Antouka, dyaspora nou pa konnen. M konn pale avè nou, m konte sou nou, antanke manm nan fanmiy lan, pou nou ede nou jwenn jistis. Se sa nou bezwen kòm kado, epi ede nou bay yon fineray ki nan nivo prezidan Jovenel Moïse, vizyon sa l te vle pou peyi a, eksetera. Mèsi. Mèsi, Jimmy. Mèsi anpil, Bertha. Mèsi anpil. Bye bye tout moun. Mèsi. M ap mande moun yo, silvouplè, pa rele pandan n ap bay enfo yo, pa rele nou kounye a, paske nou sipoze pale avèk, nou gen lòt moun nou pral pale avèk yo.